Bondye beni nou, non pa mwen se Sè Esther, mwen tounen ankò pou pataje kèk konsèy ansanm avè nou. Ki konsèy li ye? Se pòtrè yon bon madanm. Kilè yon madanm se yon bon madanm? Premyèman, se gen krentif pou Bondye. Dezyèmman, se respekte tèt ou. Twazyèmman, se respekte mari w, fidèl a mari w, sensè ansanm avèk mari w. Pwovèb, chapitre 31, pale nou kilè yon madanm se yon bon madanm. Kisa l di? Li di konsa, Li pa fasil pou yon nonm jwenn yon bon madanm. Men, lè l jwenn li, li plis ke yon boul lò. Ou ka konprann ou menm madanm, ou se yon boul lò, plis ke yon boul lò, ou gen anpil valè nan je Bondye. Valè sa ou gen nan je Bondye a, pa meprize valè sa. Pa pase l anba pye w. Konn kiyès ou ye. Konn kiyès ou ye, pa pase valè sa anba pye w. Lè w gen krentif pou Bondye, ou p ap fè nenpòt bagay. Lè w gen krentif pou Bondye, menm ke ka a ta difisil, w ap toujou rete yon madanm. W ap toujou sipòte mari w. Pa bliye, Bondye konnen maryaj, e Bondye beni maryaj. E Bondye di malè a moun sa li mete ansanm epi ki kraze sa. Sa vle di, si se ou menm ki yon okazyon pou kraze maryaj ou, anben, Bondye genyen pou l poze w kesyon e li genyen pou l mande w kont. Renmen Bondye, w ap renmen, si w renmen Bondye, w ap renmen madanm ou. Si w respekte Bondye, w ap respekte madanm ou, w ap respekte mari w. Paske se krentif ou gen pou Bondye a ki pral pèmèt ou respekte mari w. Se krentif ou gen pou Bondye a k pral pèmèt ou respekte madanm ou. Men si w pa gen krentif pou Bondye, ou ka fè sa w vle, ou ka aji jan w vle, sitou gason yo. Bib lan fè w konnen e gason se chèf mezon. Anben, paske Labib di gason se chèf mezon, ou pa konn sa gason yo fè kounye a, paske Labib di l lan, yo pran zam, yo pran manchèt, yo pran baton pou yo bat, pou yo kraze brize, pou yo tire. Paske Labib fè yo konnen yo se chèf mezon. Chèf mezon pa vle di pou w ap bay baton, pou w ap goumen, pou w ap kraze brize, bat fi a. Pran swen madanm ou. Se sa pawòl la di, pran swen madanm ou. Jezi di, pran swen madanm ou menm jan li pran swen legliz. Men, se pa sa nou dakò, se pa sa nou vle. Nou vle fè afè pa nou, olye nou obeyi avèk sa Bondye di, olye nou obeyi avèk pawòl Bondye a, nou fè pa nou. Bondye vle sove e maryaj yo. Men, anpil, anpil nan nou, nou pa vle kite Bondye dirije nou. Nou pa vle kite Bondye mennen nou. Si w pa vle kite Bondye dirije w, ou pa vle kite Bondye mennen w, enben, se ou menm k ap soufri, se ou menm k ap wè l. Madanm yo, nou manke veye sou mari nou. Nou pa pran swen mari nou. Nou leve lematen, nou fè tout lòt bagay nou gen pou nou fè, men nou bliye si nou gen yon responsablite pou nou pran anvè mari nou. Nou fè tout sa nou vle pito, olye nou fè sa pou nou fè pou mari nou. Anpil fwa, nou leve, nou makiye, epi nou bliye si nou gen responsabilite pou nou pran swen mari nou. Epi, nou pa vle admèt erè nou. Si w fè mari w yon bagay ki pa fè l plezi, ou ka mande padon, ou ka di, cheri, mwen te fè yon bagay ki pa t bon, mwen mande w padon. Epi ou mande l padon, menm ke l ta vle moute, menm ke l ta vle fache, depi ou mande l padon, ou di sa w te fè a t pa bon, Bondye li menm ap tande kri kè w, l ap fè mari a konprann ou. Pa gen towo nan maryaj. Yon kesyon, se yon kesyon de renmen madanm ou, renmen mari w. Se yon kesyon de pran swen maryaj ou, pran swen mari w e pran swen madanm ou. Madanm nan ka move sou ou, li ka di w yon bagay ki pa fè w plezi. Men, nou chak gen yon defo diferan. Nan yon defo diferan nou chak genyen an, mete yo ansanm. Oubyen mete yo de kote. Mete pwoblèm yo de kote pou nou jere maryaj la. Si w pa jere maryaj ou, pa gen moun ki pral jere l pou ou. Gen bagay ou bezwen asepte l nan maryaj la. Menm ke ou pa renmen l, menm ke ou pa dakò l, ou bezwen asepte li nan maryaj la. N ap pran egzanp, ou ka grangou la epi ou jwenn yon manje pou manje. Manje ou jwenn pou manje a, li pa gou nan bouch ou. Men ou grangou, ou pa gen chwa. Ou grangou, ou oblije manje l. Epi lè w manje l la, pou kisa l bon? Li bon pou vant ou. Ou te grangou, men li pa gou nan bouch ou. Men ou grangou, ou manje l. Men gen de bagay nan maryaj lan, ou pa renmen sa madanm nan fè oubyen mari a, ou bezwen asepte l. Se youn sipòte lòt, youn renmen lòt, youn korije lòt, e mande Bondye pou l toujou ba nou plis lanmou, paske lanmou sipòte tout bagay. Byen bliye lanmou sipò tou, byenke l pa sipòte tout bagay. Renmen madanm ou, on cheri madanm ou. Mande Bondye pou nou gen plis lanmou youn pou lòt, plis sipò youn pou lòt. E konsa, tout bagay va fèt byen. Bondye beni nou. Bye.